Nan non direktè depatmantal polis Grandans lan, nou vle pale de komisè divizyonè Frantz Saint-Amand. N ap salye tout zanmi laprès pale, ekri, an liy ki prezan avèk nou nan kad de pwen de près bilan ke direksyon depatmantal la prezante chak mwa yon fason pou enfòme popilasyon an sou travay ke lapolis reyalize anndan depatman an. Bilan sa a kouvri peryòd soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan. Pandan peryòd sa a, lapolis egzekite 40 manda e li fè 53 arestasyon de manyè flagrant, ki vin bay yon total de 93 arestasyon ke lapolis fè soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan. E arestasyon sa yo, yo repati konsa. Vwadfè senp, 20, vwadfè suivi de blessure, 10, ankèt polisyè, 7, vyòl, 3, sòsèlri, 1, manque d'égard à la PNH, 1, obstruction à la justice, 3, violation de domicile, 1, menace de mort, 3, rébellion à la justice, 5, vol, 12, agression sexuelle, 1, abus de confiance, 3, usurpation de titre, 1, association malfaiteur, 4, assassinat, 1, complicité d'assassinat, 1, tentative d'assassinat, 2, usage et détention illégale de marijuana, 8, agression sexuelle, 1, destruction de biens privés, 4. Pandan menm peryòd sa a, Brigad Pwoteksyon Minè ki gen ti non jwèt li BPM, avèk sèvis ki okipe l de vyolans k ap fèt sou tifi avèk fanm, ebyen yo rive trete 71 ka. Vyòl sur mineur genyen 8 ka ki trete, tentative de viol sur mineur genyen 2 ka ki trete, tentative de viol sur adulte genyen 2 ka ki trete, voies de fait sur mineur gen 25 ka ki trete, voies de fait sur adulte gen 21 ka ki trete, menace de mort sur mineur genyen 9 ka ki trete, menace de mort sur adulte genyen 4 ka ki trete. Pou sa ki konsène lòt aktivite ke lapolis mennen anndan depatman an, plent resi se 34, ladan yo gen 19 ki te nesesite gen ankèt ki mennen, dosye trete se 11, operasyon, misyon, entèvansyon oubyen sèvis dòd ke lapolis reyalize se 39, patwouy prevantiv se 50, nonb de pwen fiks se 43, Nonb daksidan ki resanse se 13 e veyikil konfiske se 8. Pou peryòd soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan, lapolis nan depatman Grandans lan an tèm de rezime fè 93 arestasyon, BPM avèk sèvis vyolans baze sur le genre ebyen li trete 71 dosye. Kantite entèvansyon, misyon oubyen operasyon ke lapolis mennen pandan peryòd sa a se 39. E lapolis reyalize 50 patwouy prevantiv. Aksidan moto ke nou resanse se 13. Sou menm peryòd sa a, lapolis nan depatman an mennen plizyè operasyon. Pami yo, le 13 me, lapolis arete nan lokalite Matino yon sitwayen ki pote non Mackenson Louis, ebyen misye gen ti non jwèt li, Ti Koka. Lapolis arete misye paske misye ta fè pati de yon gwoup gang k ap opere nan Pòtoprens, espesyalman nan Kanaran. Aprè entèwogatwa, ebyen endividi sa te defere nan pakè Jeremi an pou swit nesesè. Le 22 me, Ortega Dimanche ki genyen 25 lane te prezante nan biwo SDPJ an ebyen pou l te fè deklarasyon pa rapò a tout dokiman pèsonèl li yo ki te pèdi. E kòm dabitid san reflechi piske misye te di se Pòtoprens l ap viv, dcpj te antre an kontak avèk Pòtoprens pou l te kapab chache plis enfòmasyon konsènan Ortega. Ebyen selon enfòmasyon ki rive jwenn SDPJ, ebyen endividi sa a te fè pati de yon gwoup gang, piske misye te konn sèvi antèn pou bandi Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, sitou lè yo te pral atake Pako, ke nou konnen Pako se yon katye nan Pòtoprens. Ebyen aprè ke misye te fin patisipe nan plizyè zak sou popilasyon an nan Pòtoprens, ebyen misye te vin refijye li nan Pòtoprens. Lapolis te arete misye e transfere l nan dcpj pou l kapab al reponn kesyon. Le 26 me, gen yon kontenjan polisye ki te akonpanye avèk yon reprezantan direksyon sanitè Grandans, e paske ta gen enfòmasyon ki ta fè kwè genyen yon gwoup endividi ki ta fè tèt yo pase pou medsen, ebyen ki ta rann yo nan uityèm seksyon kominal Fon Wouj, ebyen mesye sa yo t ap ekstòke popilasyon an, yo t ap itilize riz pou yo te kapab vòlè lajan popilasyon nan zòn sa a. Efektivman, lè ekip sa te rive sou plas, yo te jwenn 2 endividi anndan yon legliz, e kote nou genyen Arnaud Léonce, ebyen misye ki ta fè tèt li pase pou yon medsen jeneralis, misye se li menm ki t ap konsilte moun yo. Answit, nou genyen Jean Mathurin Innocent, se misye ki t ap anrejistre non moun yo epi vann moun yo medikaman. Aprè plizyè kesyon ke reprezantan Direksyon Sanitè Grandans lan te poze mesye sa yo, ebyen konsènan fòmasyon ke yo te swiv pou yo te kapab vini medsen, youn menm nan mesye sa yo pa t an mezi pou te kapab konvenk nou pa rapò a kesyon, pa rapò a repons ke yo t ap bay. Sa ki te pral pèmèt ke lapolis pwosede avèk arestasyon 2 mesye sa yo e yo te sezi egalman plizyè bwat ki te genyen medikaman ladan yo. O kou de wout pou nou kapab, pou lapolis te kapab antre nan komisarya avèk mesye sa yo, ebyen Léonce te pral deklare ke li pa pou kont li nan zak malonèt sa. Gen yon sèten Anplè ke misye ta di ki fè pati egalman de gwoup sa. Anplè Sen Lwi, ebyen misye fè tèt li pase egalman pou. Soti 8 me pou rive 13 jen, se ansanm aktivite sa yo ke lapolis reyalize anndan depatman an. E direksyon depatmantal polis Grandans la ap kontinye konte sou kolaborasyon tout popilasyon an e l ap mande popilasyon an e l ap bay popilasyon an garanti ke l ap kontinye travay san pran souf pou pwoteje yo jan manman lwa peyi a mande sa. Mèsi.